Ban m gad kamera. Team Dadou Love, m wè nou. Atis yo m panse si n ap reklame valè nou bezwen an, gen de bagay piga nou fè, piga nou twò aksesib. Nèg yo vin avèk yon bagay live TikTok mesye. Tapote, tapote. Tapote, tapote. Pito yo te ret nan tapote an. Pito yo te ret nan tapote an. Tou dènyèman m ap gade yon live la mesye. Nèg yo ap pase farin, pran menm dlo k sot nan, ah mesye. Menm dlo k soti nan kibò? Hein? Ah monchè. Pase farin. Pase farin. Yo di m yo fè, hein? Team Dadou Love, m wè nou. Yo fè anpil kòb tou nan bagay sa. Anpil kòb. Imajine w kòb sa, ou pral peye 2 mwa kay nan avè l nan Sendomeng, ou pral achte manje. Imajine w e respè a e valè w ap chache nan men piblik ou an. E yo sa wi, lè yo pa ba yo respè w tande fanatik pa respekte yo, fanatik pa sesi, fanatik pa se lòt bò, epi. Kritik ap kraze show sa wi. M ap kraze show, m ap kraze show. Imajine yo pral di w fanatik pa respekte yo, pa sesi. M ap gade yon live m wè nèg la foure men l nan yon bagay la, pou l ap pran dlo sa l ap pase nan figi l, pou l ap pase sou kò l. Atis wi k fè bagay sa. Ah monchè, serye wi. Atis fè l? Oh oh. E gon bagay yo pa konnen tou, ou ka popilè men ou pa enpòtan. E nan sans sa, e fanatik yo ka wè moun entènèt ap joure yo, ap sesi, ap plenyen pou sa. W ap wè gen kote y ap pale de BIC, y ap pale de Belo, gen moun yo p ap janm pale de yo. Yo p ap janm pale de yo paske yo pa gen respè nan biznis lan, yo fè tout bagay pou lyon, pou tapote, pou sesi, pou selòt. Bon, yo fè yon bagay depi w pèdi, sa k voye plis kado w pèdi, ou wè nèg ap pran farin, ou wè l pran sesi, yo. Sa pa bèl, sa pa bèl epi e menm yo menm sa, lè m pale sou yo, y ap di konsa depi a 5 an, manman yo sesi, manman yo selòt, bon. E menm yo menm sa. Kritik. E menm yo menm sa.